mwen la, jan m leve maten an la. M santi chimè. Nenpòt watè jan m pran sa, m santi m ta kale l. Kraze. M te ka fè yon ti pla. M ta kale l. La belle est la belle. Hey! Ou soumoun, ou soumoun nan katye a konsa menm? Oh. Kilè w kite soumoun? Chè konsa m te soumoun, ta m ap fè rive. W ap bat mwen? M pou m bat ou, menm si m ta fè w pitit m pa rete kwè. Men ou, si m ta fè w pitit li ta fè m kou, m ap tou lage sa nan twalèt oswa m fè. M fè w la, paske m pa vle fè fanm abiye fason. Men mwen, men mwen, men mwen. Ou pa chode sa m te fè w avan yè? Ou pa chode? Sanwont. M pa so, m pa so. M pa ba w ki po. M pa peze moudon ankò. Ale, m pa fè bèy de fwa. Mouda a te byen dous. Oh, e koulè sa menm k ap mache an chemizèt sou moun nan. Yo, kès te mande bèbi an vote mache nan zòn ak chemizèt la. An, e ou k dirije la menm? Ya, e mwen k dirije, e sa w fè? Ou genlè pa konn kiyès yo rele. Sa w ye, sa w ye, fwa w ap fè kaka, sa w ye, sa w ye. Oh! Ak kiyès mwen ye an? Ou bezwen konn kiyès ki mwen menm nan? Talè, talè monchè. Monchè ou lach monchè. Ou lach. M lach. Wi monchè. M lach, ou bezwen youn ankò. Refrape m ankò. Ou bezwen youn ankò. Ou refrape m ankò menm. Ou bezwen youn ankò. Refrape m ankò san m pa renmen. Refrape m ankò. Refrape m ankò menm. Refrape m ankò. Bon, w ap pouse la. Bon, w ap pouse la.